What's up guys? Byenvini sou Forex Trading an Kreyòl. Non pa m se Ducasson e mwen se yon Forex Retail Trader. Mwen te deside kreye chanèl sa a paske mwen te jwenn anpil demand pou m te ka mete videyo Forex mwen yo an kreyòl. E mwen vle chanèl sa a sèvi w kòm yon public library pou chak lè ou vle aprann yon bagay nouvo de trading, ou ka monte sou chanèl la epi jwenn enfòmasyon ke w bezwen konsènan Forex Trading. E m vle fè w konnen tou ke m p ap janm kontakte w sou WhatsApp di w mwen gen yon investment opportunity for you. Mwen pa itilize WhatsApp e mwen pa fè investment pou moun. E videyo m ap pibliye sou chanèl sa a ap purman edikasyonèl. E mwen deside fè sa, se jisteman pou m ka ede Ayisyen parèy mwen yo ki ta renmen genyen yon edikasyon nan domèn nan. So si poko abòne avèk chanèl la, m ap enterese w fè sa kounya, paske mwen vle chanèl sa sèvi w kòm zanmi ke w ta renmen genyen pou lè ou ta renmen aprann yon bagay de Forex, pou ka ale jwenn zanmi sa, pou ka jwenn tout sa ke ou ta renmen aprann de Forex. E n ap kwaze nan yon lòt videyo.